Bonswa tout moun, bonswa tout fanatik mwen yo, bonswa tout fanatik Madam Lanlann, bonswa tout fanatik Madam Ruth, bonswa tout fanatik Mesye 5 ti konsèy, bonswa tout fanatik Mesye Kiki, Mesye Noldy, e nou salye tout vandè, vandez nou yo, sila ki nan lokal 1, sila ki nan lokal 8, sila ki nan lokal 17, eksetera, era era. E n ap pran ti tan pou nou salye minimòm 10 moun k ap monte anba live la. Pou n kòmanse, nou kòmanse ansanm avèk Mayko Mayko Mike. Gade yon non. Nou salye ki gentan monte anba live la la. Nou pote yon trè bòn nouvèl, nou salye Rosemène Monpoint ki gentan monte anba live la. Nou konnen depi gen yon bagay, mwen p ap pa vin pataje l ansanm avèk nou. M ap salye 10 moun, m sou 3 la, m salye Frantz Sainvil ki gentan monte anba live la. Monte anba live la, m sou 3 moun la, m ap salye 10 moun apre m fin salye bèl ekip mwen. Epi enfòmasyon ke m genyen pou nou lan, nou salye Nicky Vargas ki gentan monte, sa fè 4 moun anba live la, n ap avanse. Donk mwen menm m pa konn di moun pataje live pou mwen paske se enfòmasyon. Nou salye Jean Rico Cireus, sa fè 5 moun ki gentan monte. Nou salye anba live la. Nou pote yon trè bòn nouvèl la. Bon, kòm dabitid, nou salye Ednien New Look Toussaint, nou salye Lonick Louis, sa fè 7 moun. Se konsa n ap fè l aswè a la, nou pa vini pou n rete. Nou salye Eric Clairvoyant, nou salye Remy Désir, nou kwè nou pa nan 9 la. Ann ale mezanmi paske n ap salye kèk grenn moun apre nou fin salye ekip. Nou salye Alain Elusme, pa gen pwoblèm Alain. Mesdjer Louis, nou salye w. Ténor Petit Homme, nou salye w. Alò mezanmi, s on reyèl plèzi. Fritzma ki pa janm pa la, ki pa janm pa la, Altima, nou salye Fanie Désir ki monte anba live la, nou salye Erline Clermy, Clerméis ki monte anba live la. Donk, m gentan kite kantite moun mwen t ap salye yo, nou salye Morenitos, Bedjos, si m rete m ap salye, mwen p ap di sa m vin di a. Donk, mwen pote yon ti enfòmasyon la ki trè enpòtan e m konnen. Paske se toujou konsa. Gon pòsyon l ap fè byen, gon pòsyon l p ap fè byen. Se pa vre Jovenel Augustin? Se pa vre Mackenson Semesca? Gen moun l ap fè byen, gen moun li p ap fè byen, Aldeus, Rando. Nou salye tout moun sa yo ki gentan monte anba bèl ti live sa n ap fè aswè a la. Mwen felisite tout ekip mwen e sa m pral di la, mwen fyè de tout ekip ke m ap travay ladan nan, k ap travay an ekip ansanm avèk mwen, paske sa n ap fè a nou kwè ladan l, nou konnen l, paske nou gen yon karyè la nan laj nou rive la, pou tan nou gentan gen nan sa n ap fè a, gen betiz nou p ap fè paske nou p ap kite betiz vin fè nou fè betiz. Mieux vaut nou rete nou pa avanse menm jan tout nèg ap pote kouri, pete boure, men nou menm jan pou n ale a, n ap ale lantman e n ap rive surman. Ki nouvèl mwen pote ban nou? Bon, mwen bat bravo pou ti mesye ki nan èpòt Ayiti yo. Mesye, mwen menm m konn kritike nou anpil, mwen konn kritike nou anpil. Men jodi a la, nou fè yon travay ki kolosal, nou fè yon travay ki montre ke si nou kenbe konsa, yon jou Ayiti ka vin yon bagay. Jodi a la, ti mesye k ap travay nan èpòt Ayiti, ayewopò Toussaint Louverture, Ayiti, nan Pòtoprens, mesye m bat bravo pou nou. Lè nou fè sa k bon an, m ap di l, lè nou fè sa k pa bon an tou, m ap di l. M konnen sa m pral di la, gen moun l ap manje, gen moun li p ap fè byen. Pa gen pwoblèm zanmi, n ap tann yo. M ap pale w adrès la. Adrès la se nan Bandela 521, lokal 8, tou pre Plaza de Almas, anndan Karakòl ki plen drapo a. E lòt adrès la ankò, se nan Bandela 818, lokal 1, lokal 17, lokal 31. Depi w vini la w mèt rele m epi m ap ba w. Si w pa konnen tou, bay nèg yo nimewo telefòn mwen se +569 98 90 94 94, di yo mande pou Reja, m a pral jwenn avèk yo oubyen yo mèt vin pran m kote m ye a. Paske nèg sa yo se patnè m yo ye. E si m vle, demen si Dye vle m fè w wè m ay fè live anndan PDI. Donk ann ale, nou p ap kanpe sou wout nou, nouvèl ke nou genyen. Nòmalman, depi semèn ki sot pase a, mwen toujou ap di nou konsa, PDI pa aksepte moun ki pa gen so sòti antre nan peyi a. Gen yon pakèt nèg ki bezwen fè kòb ansanm avèk yon pakèt moun ki gen foli antre Chili pa foli, ki pa respekte prensip, ki panse yo ka vyole lwa, ki panse yo pi fò ke lalwa. Jodi a la, gen yon dram ki pase nan èpòt Ayiti a, granmoun kriye tankou timoun e granmoun bay dlo nan je pi mal tankou se moun ki mouri. Nan sans sa m felisite nèg ki Ayiti yo paske yè travay ki fèt jodi a pat konn genyen l. Paske nòmalman nan jou k sot nan mwa pase yo gen vòl ki konn ap fèt nèg yo Ayiti yo kite moun antre nenpòt ki jan nenpòt kòman se lòske moun nan rive nan èpòt Chili nan èpòt PDI yo kenbe moun nan moun nan pase anpil mizè. Ebyen jodi a la ki se 19 me. 19 jen 2000 pou antre Chili. E vòl sa li sèlman pote moun ki limpio. Lè nou di moun ki limpio a, se moun ki gen dokiman ajou, moun ki gen so sòti, moun ki gen mwens ke 2 zan deyò Chili. Entonces, gen moun ki vin achte tikè nan Alta Tour, nou mande moun nan konbyen tan l gen deyò, swa l gen mwens ke 2 zan, men l pa gen so sòti. Nou di moun nan si w pa gen so sòti, nou pap pote w paske lè w rive isit PDI pap ba w pase. Yo di konsa, se sèlman Alta Tour ki gen nouvèl sa, pa gen lòt kote ki genyen l, dosye PDI pa vle moun antre san so a. Ebyen y ale lòt kote, yo achte tikè a. Ebyen jodi a la, nan èpòt Ayiti a, lòske yo rive nan èpòt la, èpòt Ayiti a fon travay ki nòmal. Ti mesye bravo. Paske yo konnen yo ka sanksyone yo, yo ka ba yo multa, yo ka peye djòb yo, liy ayeryèn nan ka pa vole ankò, e liy ayeryèn nan mete pinga pou moun ki pa gen so sòti yo pa tcheke nan èpòt Ayiti a. Egzakteman jodi a vòl la fèt, tout moun ki di se sèl Alta Tour ki gen enfòmasyon sa a, ki t al pran tikè a lòt kote, ebyen jodi a yo kriye tankou timoun, paske depi menm kote yo rive nan èpòt la, yo di si w pa gen so sòti, ou pap pase. Anpil moun rete nan èpòt la, e m gen yon kliyan ki nan vòl la, aktyèlman la misye anlè la. Misye pwomèt mwen l ap voye videyo ban mwen kote moun yo t ap kriye nan èpòt Ayiti a, granmoun tankou timoun. Gras Bondye, si Bondye fè misye voye videyo a ban mwen, m ap pòste videyo a pou nou wè kantite rèl ki te gen kay makorèl. Lòske nou menm nan Alta Tour nou di w yon bagay, ou di se foulay n ap fè, se nou k pa vle, se sèl nou k gen enfòmasyon sa, W al pran tikè a lòt kote nan men moun ki gen foli fè. Paske gen nèg depi kòb la deja tonbe nan men l, li pap ba ou l. Ebyen nan moman n ap pale la, l ap fò e difisil pou yon ajans soti yon grenn vòl pou kont li. L ap fò e difisil. Le poukwa? Ou pap ka plen avyon an pou kò w. Kote w pral jwenn moun pou sot Chili nèt pou desann Ayiti? Kote w pral jwenn anviwon 178 moun, yon sèl ajans pou soti Ayiti pou vin Chili? Se l'une des raisons nou gen yon vòl ki t ap soti Ayiti pou 17 la, yè vandredi an. Lè yo fè nou konnen mèkredi an PDI di moun ki pa gen so pap ka rantre, nou cancel vòl la. Poukisa nou cancel vòl la? Si ke moun nan pa vini, w ap remèt li kòb li. E avyon an gentan vwayaje, se avèk kòb kliyan nou peye avyon sa, kounye a yo pral vin fè bri nan ajans lan, yo pral rele anmwe, ebyen bri sa kounye a se yon lòt kote li pral tonbe. Paske gen nèg ki pap di w sa. E sa k fè gen nan nou lè n al achte nan biwo Alta Tour yo di nou non, ou pap ka antre, yo tèlman gen foli, yo tèlman tizè, lè yo jwenn yon lòt moun ki konn kòb, ki renmen kòb, ki pa pè mepriz, ki pa pè pou yo pibliye l sou rezo sosyo, fanmi li, tout foto l, li aksepte l vann ou. Ebyen jodi a nou rive nan èpòt la, ni kòb tès kowona, ni kòb tikè, ni kòb nou te pran taksi, nou te pran bis, nou te peye otèl pou nou te vin dòmi bò èpòt la, tout lajan sa yo pèdi. E se si nou retounen lakay nou. Gen anpil nan nèg sa yo m gentan konnen ki p ap remèt ou kòb. E se pa fòt yo, paske yo pa gen kòb nan men yo. Se kòb kliyan, se li menm ki peye avyon an. Se l'une des raisons. W ap wè vòl chatèl sa yo, se date nou date yo, epi moun nan fè maketing, li vann tikè a, se kòb kliyan ki peye avyon an. Se sa k fè lòske ou pral vwayaje, si ou gen yon kredi ou potko peye, l ap difisil pou vole paske si ou dwe, ou p ap ka anbake. Pi souvan, nou menm lòske moun yo pral vwayaje, nan dènye lè, nou tou di tout kliyan yo si w konnen gen kòb ou dwe, ou p ap ka vwayaje soti Ayiti oubyen soti Chili pou ale avèk nou. Paske se kòb ou an menm, se li menm ki sanble yo peye avyon an. Kounye a, si se kòb ou an ki sanble pou peye avyon an, kounye a la ou menm, kòb sa yo gentan peye avyon an ansanm avèk li, ou rive nan èpòt, ou pa gen so sòti, ou gen plis ke 24 mwa deyò, ou gentan bloke. Kisa w pral fè? Ou pral vin fè vyolans? Ou pral pale mal? Ebyen se lè pa bon pa la, n a wè kisa pa bon te vo. Se kon nou rive nan èpòt la jodi a, oubyen lòt moun k ap vwayaje trè byento yo, yo pral bloke nou menm jan nan èpòt Ayiti a, n a di a, sa Reja te di a, se verite l ye. Ekip Altatou a, se yo menm vre k ap fè yon travay. Nou menm, nou bezwen lajan, se vre. Lajan, se yon mal nesesè l ye. Pa bliye, gen yon otè ki di, Lajan se yon bon mèt, men l se yon move sèvitè. Gen moun ki kite lajan mennen l, men nou menm nan Altatou, nou pa kite lajan mennen nou. Paske nou konnen, fòk ou vwayaje. Paske Ayisyen an nòmalman, depi l ba w on peso pou l vwayaje, toutotan l pa rive a destinasyon final, kòb li a poko janm fini. Alò ou pran moun nan, menm si w te fè l anbake Ayiti, li te rive isit, yo te bloke l PDI, kòb li an poko janm fini. Yo voye l tounen Ayiti, kòb li an poko janm fini. L ap konn kòb la fini, se lòske ou mete so, yo mete so pou li, li antre nan peyi Chili. Ebyen jodi a, gen anpil rèl ki fèt nan èpòt Tousen Louvèti an Ayiti. M pa ka di m kontan, paske se kòb k ap pèdi, se defisi k ap fèt. Men se kounye a gen nan nou ki se Sen Toma, Sen Toma li menm li di w se lè l wè, se lè sa l kwè. Alò se kounye a n ap konprann gen de bagay. Lè m di, m fè yon videyo, m di nou atansyon, men ki sa ki di, men ki anje ki genyen, men ki sa k gen, men ki defisi ou ka fè, men ki lwa ki soti, men sa k tonbe. Nou pa koute m. Paske gen moun ki rive nan èpòt nan biwo a, yo di, oh, pawòl moun ki pa gen so sòti sa, se sèlman nan gran alta tou ou tande l. Ebyen jodi a la, lè w rive nan èpòt la, e pa sèl nan alta tou ou tande l. Se kounye a n a pral wè sa m konn di yo, ki enpòtans yo gen. Sa m di yo, ki valè yo gen. Paske lèske moun nan pran kòb ou an, li peye avyon ansanm avè l. Avyon an ale. Menm si avyon an te tounen a vid, e pa mele l. I pa gen, ou plen l, se pa mele l. Li tounen a vid, se pa mele l. Paske i gen yon randevou avèk ou, soti Chili, ale Ayiti, soti Ayiti, retounen Chili. Ou plen l, l ap pote moun nan pou ou. Ou pa plen l, l ap retounen a vid. Paske se yon vòl prive l ye, se yon djòb taksi l fè ansanm avèk ou. Taksi Chili pa menm jan ak Ayiti. Ayiti, plis ou mete moun nan taksi a, se plis kòb la pi chè. Ebyen taksi Chili, imedyatman ou fin monte l, ou peye 300 peso kòm taks. Ou mèt mete taksi a pran 4 moun. Nou toule 4 mèt monte, kote w ap rive w ap peye menm kòb la. On sèl moun monte, w ap peye menm kòb la. De twa moun moute, w ap peye menm kòb la. Ebyen se konsa vòl chaltè l yo yo menm yo fèt. Alò nèg la gentan pran kòb ou an, li peye pou ou, li mete w nan lis, tchekin ou soti, ou rive Ayiti yo bloke w pou so, kounye a w pral vin mande l kòb. Kounye a w pral di w pral nan PDI w al demanda l. Anben kote w al demanda l la, li menm li pa gen tout manifesto yo nan men l, kote ke vòl la te fèt, men kote yo te konfime pou ou, se ou menm ki pa t gen, li pa t voye w soti nan fwontyè. E pawòl la pale, leta Chili pa aksepte moun antre san so. Alò ou menm, m te di w sa ou pa t tande, ou panse se mechanste n ap fè. Ban m pale w ki yon kòmantè yon kliyan fè. Kliyan gen nimewo telefòn mwen, mwen ekri sou estati mwen, mwen di men kisa ki soti kòm nòt nan PDI pou moun ki pa gen so sòti yo pa ka antre. Kliyan di konsa, oh, kaka ou kontan. Kòman m fè kontan? Bon avyon, nou te konn fò vòl pou kont nou, nou konn fè 2 vòl pou kont nou. Kounye a yo vin mete restriksyon, li p ap ka fèt ankò. M pa ka kontan. M pa ka kontan. Paske se biznis lan ki vin diminye. Kounye a w ap wè pou yon grenn vòl reyalize, ajans lan, madam Lanlann sipoze mete kèk grenn moun ki gen ni so antre ni k ap soti Chili e sa k te Chili deja ki gen so sòti. Madam Ruth sipoze genyen, ajans mesye Noldy, ajans mesye Kiki. Se tout ajans sa yo kounye a k pral mete ansanm pou yo reyalize yon grenn vòl ki gen moun limpio ladan l. Lè di moun limpio, se moun ki genyen mwens ke 2 zan deyò, se moun ki genyen so sòti nan peyi Chili. Sinon, wout ou te pran, ou te sòti a, w a pral pase ladan l. E lòske ou pase nan wout sa ou antre anndan Chili, se tankou ou pa t janm deyò, peyi a p ap gen kras pwoblèm avè w. Otorite yo p ap gen kras pwoblèm avè w. Men se jodi a, gen moun k ap wè, chak swa m vin chita devan ti tèt kamera sa, Se pa radote m vin radote, se pa pale anpil m vin fè, se pa moun m vin fè pèdi tan, men sa m ap di yo, yo gen sous. Mwen menm, se pa djòlè m ap fè. Gen reyinyon k ap fèt anndan Chili la. M pa di mwen menm pèsonèlman m la. Men l ap difisil pou pa gen youn anndan ekip mwen k patisipe ladan l. Paske si y ap fè bagay, prenons l'exemple, reyinyon ki te fèt fwa dènyè a, se pou avèk ajans epi liy ayeryèn li fèt. Nou pa ka pa la. Fòk gon grenn ki la ki reprezante nou. E te gen anpil lòt Ayisyen ki te la tou. E m p ap ba w manti, gen nèg atè a la k ap fè vòl ki gen karaktè menm jan ak nou menm nan Alta tou. Paske gen nèg ki te nan reyinyon an. Nèg sa yo, premye bagay yo fè, pou yo pote yon moun pou ou. Nèg yo k fè vòl yè, yè vandredi sot Chili al Ayiti a. Pou yo pran yon grenn moun soti Ayiti pou ou pou tounen Chili. Fò w voye foto paspò kote moun nan te pran so a wi. Fò w voye foto paspò kote moun nan te pran so soti Chili a. Nou gen yon seri de moun ki te achte ale retou. Lè nou voye lis la ba yo, kantite moun nou te genyen ki t ap sot Ayiti yo, yo di yo p ap ka pran tout moun sa pou nou, paske yo pran pou ajans mesye X, yo pran pou ajans mesye Y, men men konbyen y ap pran pou nou. Lòske yo fin di nou men konbyen moun y ap pran pou nou, yo di nou voye kote moun nan te pran so sòti a. Men lefèke se ale retou yo t achte, nou voye boarding pass moun nan lè li te sot Chili li t al Ayiti ba yo, oubyen nou rele kliyan an, nou di kliyan voye so ki sou paspò w lè w te soti Chili a pou ba yo. Sinon yo p ap pote l. Poukisa? Yo konnen se pwoblèm ou pral ba yo. Entonces, se nèg sa yo ki gen karaktè k ap fè yon bagay serye nan lakou Chili, menm jan avèk ekip Altatò a. Ban m di nou yon bagay. Gen nèg se pa lajan l wè, se sèvis la li wè. Paske gen yon milyonè ki di konsa, si w bezwen gen kòb, si w bezwen gen lajan, se sèvis pou bay avan. Prezante sèvis ou ka bay la avèk piblik lan, epi piblik lan menm ap retounen w yon kòb pa rapò a sèvis li jwenn nan. Men depi yon nèg ap bay yon kominote yon sèvis, se lajan l priyorite, l ap echwe. Ebyen nou menm se egzanp sa nou genyen. Nou wè nan sèvis la, paske depi sèvis la bon, l ap ranpòte nou kòb. Men depi w plis wè kòb, kòb la pral devye w, ou p ap ka bay sèvis ankò. Se sa k fè nou menm, olye ke nou pral fè yon vòl, epi tout kòb kliyan nan men nou, nou remèt li nan avyon, avyon ale, li pa ka vin ak moun yo, se lè sa, moun sa yo pral vin kraze biwo, pral fè eskandal. Dayè nou konnen kisa k Ayisyen an. Lè Ayisyen an rive yon kote l ap fè bri, se bri l fè. Ebyen jodi a la, ti mesye nan èpòt Ayiti yo, yo montre ke si yo jwenn kle nan boulon yo, y ap sere e gen yon seri de bagay yo p ap fè vre. Paske yo konnen, si yo fè sa, èpòt Chili ap voye gwo multa pou yo, e lè yo fin pran multa sa, li p ap bon pou yo. E nèg ki fè sa, li menm tou, li ka pèdi pòs travay li etan Ayiti. Anben se nan optik sa, jodi a gen yon vòl ki fèt, vòl la soti Ayiti avèk moun ki gen so sòti sèlman. Depi ke ou pa gen so sòti, ou pa ka antre. M konnen gen moun k ap di, oh, m kontan, e paske moun pa ka antre ak so. Bon, menm si moun nan t ap vin travay avè m, se yon sèvis li t ap vin ban mwen. Moun nan t ap antre Chili, se pa woulib nou t ap ba li, se tikè l t ap achte. Lòske moun nan achte tikè, ou peye anplwaye, ou peye lokal, ou peye leta pa l la, rès ki rete a se kòb sik timoun yo l t ap ye. Alò l t ap fè m byen. Si m te wè tout Ayisyen ki Ayiti te ka pran yon direksyon pou jan peyi Dayiti prale la, pou yo te kite peyi a. Paske gen moun ou wè k mouri Ayiti mèt la, si l te yon lòt kote, li t ap fè 2 jou viv. Si se yon lòt kote l te ye, li pa t ap mouri nan kondisyon l mouri a. Alò mwen menm, keseswa moun ki Ayiti a, si w wè sa pase konsa, pa bliye leta Chili se peyi y ap fè. Gouvènman ale, gouvènman monte, se menm pwosesis la, objektif la, se gen yon peyi pami lè G8, menm jan gen G8 yo. W ap wè G8 yo, tout peyi yo gen yon prensip, tout peyi yo gen yon òdonans. E sesi, si w ap antre nan kad peyi k ap fè peyi, Ayiti poko nan liy lan. Paske kondisyon ki reyini pou yon peyi s on peyi, premyèman, ou ka pran endepandans ou pa peyi. Bon ou pran endepandans ou toujou sou kont vwazen, men peyi ki s on peyi, li gen sa k rele sekirite, li genyen dlo, li genyen wout, li genyen kouran, elektrisite. Alò la ou ka pale de yon peyi. Men yon peyi ki pa gen sekirite, li pa gen wout, li pa gen kouran. Isit Chili, pa gen kesyon de, isit pa gen travay ki gen lè non. Se konsa peyi a vire tou won, tou won. Paske gen nèg k ap travay lajounen, ki dòmi lannwit, gen nèg k ap travay lannwit, ki dòmi lajounen. Aktyèlman la, gen nèg ki nan bis ki pral travay, gen nèg ki gentan rive nan pòs travay, gen nèg ki gentan kòmanse travay, gen nèg k ap prepare yo pou y al travay. Pa kont, eskize m, Ayiti, depi l deja fè 6 è, tout bagay fèmen. E l ap difisil, m pa di l enposib, men l ap difisil pou Ayiti gen kouran. Paske gon seri de vye zak malonèt, si gen kouran yo p ap ka fèt. Si gen elektrisite, paske kouran se pi gwo sekirite ki egziste nan yon peyi. Gen bagay yon nèg bezwen fè, depi l rive anba poto limyè a, gen limyè, li p ap ka fè l. Li p ap ka fè l. E sa k fè nèg y ap fò e difisil pou yo ta kite kouran an Ayiti. Donk, alò se konsa bagay yo ye mezanmi. Si ou menm ou poko pran, alò ou pa konn kòman bagay yo pral vire. A nenpòt ki moman ka gon chanjman. Ayiti se peyi w, menm si mal se vre, ou gon kòb nan men w, w ap pete kouri, ou bon nèg manje l alensta ke nèg la di w li ka fè w vini sanso, se sèl nèg al tatou yo ki gen kòb, ki di moun pa ka rantre sanso sòti. Anben epa w fin bay kòb la kounye a w pa ka vwayaje. Ou fin bay kòb la kounya, kòb la nan men l, ou rive nan èpòt, ou pa ka anbake. Kounya kisa w ap di? Se kounya w ap wè sa nou t ap di yo se yon verite l ye. Alò poze san w. Kòb ou gen nan men w lan, si l fè w cho mete l labank. Si w se yon fanm ki konn bwase, al fè komès avè l. Lè vin gen opòtinite, wa demare ansanm avè l, wa pran direksyon Chili. Men si se kounya la, nan moman aktyèl n ap pale la, ou chwazi, ou pa gen so sòti, ou gen plis ke 24 mwa deyò, ou di w ap antre Chili, a a w ap grennen. Paske m konnen peyi Chili la gen gwo restriksyon k ap mete, gen gwo prensip k ap mete, e m konnen la gon seri de nèg Ayiti la, pandan m ap pale la, se tankou se kouto m ap pran, m ap foure nan zo kòt yo, m ap tchike yo, m ap tchike yo, paske Gen kondisyon nèg la te ye vre papa. Banm pa di sa fò pou moun pa tande. Gen nèg ki panse m kontan, m pap janm kontan. Paske se menm ansanm avè w ki tap vini chili a la m tap al fè kòb. Alò m paka kontan si yo bloke w. Gen nèg la papa, nèg la te chili. Nèg la te gen machin, li te gen kay, li tap byen vire, li te gen bèl biznis. Foli moute li bezwen dyaspora pou l voye kòb an Ayiti. Lè l rive nan yon biwo transfè pou li pa mande konbyen mil peso k ap fè 100 dola ameriken. Li pase anpil mizè nan wout la. Gen nan yo vòlè bat yo. E gen vòlè se pa sèl bat li bat nèg yo, li desann boksè nèg yo. Alò lè nèg sa vin gade, li rive nan pye verite a vre. Kote l ap dyaspora. Joe Biden pran li file l nan paswa, li lage l anba. E se la l konnen l te ka retounen vin pran ti fòs. Yo bloke l mèt la. Alò, ay, bagay yo anpil wi menn. Lè m ap pale konsa nèg yo panse se pwoblèm m gen avè yo vre wi. Men m pa gen pwoblèm avè nou non mesye. Alò m di nou sa k vrè a. Men si nou vle ki koute m, kòb n ap prete a, l ap sèvi nou. Mph, l ap sèvi nou mesye. Chache yon bagay fè ansanm avè l toujou. Mete l labank. Paske m konnen gen nèg la, chak fwa m di yo, yo pa vle moun sanso antre Chili. Se tankou se yon kouto m foure nan zòkòt li. Pierre Imy m salye w zanmi m. Se chak kou m di nèg yo sa se tchwe m tchwe yo. Men mesye m pa ban nou manti, pito m ban nou verite a. Pito m ban nou verite a. Gon seri de nèg m konnen. Gon nèg ki t ap viv Chili. Misye te gen 3 machin. Atche! Se pa bagay m ta di non. Misye voye yon vòys ban mwen, tande jan misye ap kriye. Misye di Reja, mizè m pase men. M te gen 3 machin Chili, m t ap byen viv. M t ap byen vire. M te gen 3 machin. M te gen kay mwen, m te gen yon bèl almasèn. Nan 3 machin yo, m te met 2 nan Uber. Youn t ap fonksyone an prive. Mèt la, lè m rive lòt bò a, tout kòb mwen pèdi yo lage m Ayiti la, m pa ka tounen menn. Si m tounen Chili la, Chili se pi bon peyi k ap egziste pou mwen nan mond lan. Paske m pase twòp mizè. Se kounye a m wè lè m Chili m t ap viv. Lè kounye a m wè lè m Chili m t yon dyaspora. M konprann nèg Chili pa dyaspora. Aktyèlman la, si w ta mande nèg Ayiti yo ki 2 peyi ki voye plis kòb ann Ayiti, Etazini premye, Chili dezyèm. Peyi ki voye plis kòb ann Ayiti. Etazini premye, Chili dezyèm. M konnen nou pale Chili mal. Gen nèg ki di se isi k pi bon, gen nèg ki di se isi k pi bon. Wayan. Chili w wè la, nan kèlke tan ankò la, on nèg ki Chili, pa mwa w si w ka di w ap ekonomize 600 dola ameriken. E aktyèlman la gen nèg m konnen k ap fè l. Gen nèg, e pa di l ap fè 600 dola ameriken non, l ap ekonomize. Sa vle di apre l fin peye kay, li peye kouran, li peye machin, li peye entènèt, l ap ekonomize 600 dola ameriken. M konprann kon nèg Chili pale, nèg Chili pa dyaspora. E nou menm ki Ayiti la, sa n ap regle? Si nèg Chili pa voye ban nou, kisa nou fè? Kote nou chita Ayiti a, lè nou voye yon voice bon moun, sa pi long pase vye kòd batiman. Paske nou pap regle anyen, nou gen tout tan nou pou nou pale, pale, tout jounen nou, nou plis kouche ke nou mache. Men kon yon nèg Chili ap fè yon bagay, yon nèg Chili pa dyaspora, ou dyaspora menm. Sa nèg, map gade sou tiktok talè a, m wè yon nèg chili ki fè yon kay ayiti, bat bravo pou misye, misye fè yon kay ayiti, li fè yon premye etaj, li mete yon dezyèm etaj, li di sa se nèg chili, m bat bravo anba li. Gen nèg ki Etazini ki pa ka fè l. M konnen gen yon zanmi m ki Chili la. Misye gen frè l Etazini. Kòb l ap voye ba nèg Etazini an kenbe. Nèg Etazini an mande ki kote misye ap fè kòb sa. Epi nan fri misye ap travay wi papa. M konprann n ap di nèg Chili pa dyaspora. Dyaspora se mache trennen pantalon anba mouda. Dyaspora se mache bwè tafya tout kote. Anben yon nèg ki yon vrè dyaspora, se lòske w antre nan yon peyi, w ap travay, w ap viv epi w ap panse a demen. Paske jodi a w jèn, demen w p ap rete jèn. Pou w pa devni yon granmoun mandyan, pou w pa devni yon granmoun ti kwiy. Pou lè w rive yon kote ou pa di gade mwen wi mesye pou jan m te konn fè kòb. Ou te konn fè kòb, sa w t ap fè avè l? Kisa w ap fè avè l? Alò m konnen gen anpil nan nou Ayiti la, nou gen gwo pwoblèm avè m. Nou gen gwo pwoblèm ansanm avèk mwen. Paske nou rive nan yon pozisyon la, Ayiti cho pou nou, nou pa ka rete e nou pa ka rantre. Kounye a nou pral di e pwoblèm nan sa? Alò, e pa fòt mwen non ti mesye, paske depi nouvèl la tonbe m ap lage l. Jodi a la se gwo rèl ki pete nan èpòt Ayiti a. E jan rèl la fèt la. Depi patnè a voye videyo a ban m, m ap lage l sou paj la pou nou wè l. Paske nou sangwen twòp. Lè yo pale nou, nou pran pòz nou pa tande. Gen nan nou ki Chili la n ap byen viv. Nou vann kay, nou vann machin, nou vann alma. Bon, ou yon peyi, peyi pa peyi w. Ou te vin ak yon ti bwa malèt w ap trennen nan la ou vini. Yon ti bwa malèt, lè yo resevwa w nan èpòt la, yo ba w yon ti papye imigrasyon nan peyi a, ou gen aksè kay, ou gen aksè machin, w ap fè biznis, sa vle di ou antre kòb. Ou bezwen ankese kòb ameriken. Ale labank, pran peso, achte ameriken met lakay ou. Peyi a genyen l. Alon si kòb la pa soti usa li pa dyaspora nou sangwen twòp. Kounya la men nou ayiti la nou bezwen tounen nou. M konnen gen anpil nan nou se lave nap lave m. Mwen m pa gen pwoblèm avè nou se zanmi nou m ye depi yo ouvri pòt la la map pouse yon ti kè nan 51 nou cheri. Mwen salye tout ekip mwen, mwen felisite ekip mwen e m felisite tèt mwen tou paske nou menm nou pa sezi pou kòb. Nou bezwen kòb men fò nou fè kòb la dan lè bòn kondisyon. Fè yon kòb nan yon bòn kondisyon, se lòske w respekte prensip, ou fè kòb la, ou ba moun nan sèvis la, ou eksplike l sèvis la. Men gen nèg m konnen la k ap pran kòb la nan men w, w ap kaka w p ap ka jwenn li. Bann sanziba. Nou mechan ak pwòp tèt nou. Gen nan nou ki fè tèt nou mechanste menm. Apa w konn sa k pi dwòl la? Jiskensi, jiska sèt prezant minit m ap pale la, Gen nèg ki nan wout la la k pwale. Koma mach. Ban m bon, ban m bon ti dlo. Pandan n ap pale la wi. Pandan m ap pale avè w la la. Gen nèg anba live la la ki Kolonbi wi. Gen nèg anba live la la ki Panama wi. Gen nèg anba live la la ki Costa Rica wi. Gen nèg anba live la la k apèn ap antre Guatemala wi. Kraze isi. Nou menm nasyon sa. Woy. Gen yon otè ki di, depi yon nasyon grangou, li pa ka reflechi. Se sa k fè gran peyi yo, yo toujou mete ti peyi nan yon pozisyon pou yo grangou, pou yo pa janm ka reflechi. Pou w pa janm ka fè de bòn refleksyon, pou w pa ka pran de bòn desizyon. Paske gen desizyon pou w pran l, fòk ou byen dispoze, fòk ou dispoze, fòk ou disponib. Alò yon moun ki grangou, ou p ap ka reflechi. Se sa k fè w ap toujou wè moun ki grangou a p ap ka reflechi. Nan sans sa, gran peyi toujou ap mete ti peyi nan pozisyon pou w toujou nan reflechi, pou w toujou grangou, pou w toujou dè manje, pou w toujou anvi vin lakay li pou l tòchonnen w. Ha, m p ap ban nou manti. Moun ki gen foli Etazini yo. Etazini ban nou yon gòl ak men la. Paske mwen menm lè m ti piti, m ap grandi. M konn yon nèg ki te gen 3 gwo machin, 6 kawotchou yo. Konnen lepòk lè machin sa yo plen chabon, yo plen mango, yo plen zaboka. Yimi ka konn sa, ap soti Sen Michèl, l ap ale Pòtoprens. Lè l rive nan wout Kamat la, se konsa li balanse. Lè l ap rive Ènri, se konsa li balanse. Misye vann 3 machin sa yo. Pou l fè demann yon ti viza Etazini. Misye pran refi. Epi kounye w rete w wè Etazini vin fasil. Nèg ki t ap chanje bèf, nèg ki t ap chanje jaden, nèg ki konn tout. Nèg la antre Etazini nan wout. Fò nou ta pran gòl sa k men tou. Men e sa k fè mwen menm, m pa fanatik Brezil, m pa fanatik Barikad. Poukisa mwen yo gen twòp moun dèyè yo? Mwen m se fanatik, m renmen tande mizik Rockfam, m renmen gade Argentine. Paske depi yon bagay gen twòp moun dèyè l, I gen repons li dèyè. Depi yon bagay gen twòp moun dèyè l, l ap gon moun fou ladan kanmenm. Etazini k vin fasil konsa. Mwen depi lè m ti piti m konnen moun ap goumen pou antre nan peyi tèk tègèdèk sa. On peyi, menm si w tande lapli ap tonbe, Bondye bliye parapli a, li pito mouye lè li rive lakay li chanje rad pou lè li rete la pou li dòmi. Anpi yo lage savann konsa ban nou antre. Antouka mesye, m pa gen pwoblèm avèk nou. M renmen tout moun, m renmen tout fanatik mwen. Ke k ap di byen, ni sa k ap di mal, w ap wè tout ret anba paj la, la, y ap tande sa m ap di, e gen moun k ap pataje l, gen moun k ap konprann. M renmen tout moun. Mwen salye John Vae Gaston k ap gade nou la nan latè Nouyòk. John, èske w ka rele m nan live la la pou w pataje kèlke enfòmasyon avèk nou Kòman peyi Etazini ye, kisak Etazini an, kòman yon nèg kap viv Chili, ki kite Chili, ki panse lè li rive Etazini bagay yo pi fasil, rele m nan live la John, pase m konnen ou konnen sa yo trè byen, ou pase yon bèl karyè nan New York, e nan Florida, ou te kite Florida w ale Miami, nou salye madam Ruth ki monte anba live la, se fanatik mwen, se kolòn mwen, se zantray mwen, se sosyo mwen, m voye anpil love pou ou, anpil kout chapo pou ou madam Ruth. Mwen fesilite w anba live la. Ban m wè si se John ki siyale m la. Ok, ban m wè si m ta pran John. Paske John te ka di nou kòman. Kòman gon seri de moun k ap viv Chili, ki kite Chili, se tèt yo yo pann. Se tèt ou ou pann. Foli sou moun ou gen. Epi kounye a m ap pale, m ap di nou kisa k pase. Nou panse se pwoblèm m gen avè nou. Fò pran envitasyon John. Li tap enpòtan John, madam Ruth, mesye 5 ti konsèy, m bezwen nou nan lè a la paske gen yon lavaj ki fèt nan èpòt la jodi a. Lè nou di moun yo yo pap pran moun ki pa gen so, nou pap vann yo tikè, yo di se mechan nou mechan, se sèl nou menm ki gen nouvèl sa. Ebyen nèg ki pap remèt lajan yo, mwen salye w tou Moïse, moun ki pap remèt lajan yo, Moun depi lajan vin nan menl ki pap voyel ale a. Ebyen jodi a chen manje moun ay yo anba nan èpòt la tande. Chen manje moun yo nan èpòt la. Gen nèg kap di e kontan m kontan m pa kontan men m te di nou sa. E gen kou toujou. Paske gen nèg la yo pral di nou yap met so pou nou, nap bay kòb la. Nap gen so Ayiti a. So antre Ayiti a nap gen men e pa so soti Chili a. Nou fè twòp, nou twò foulay. Alò se nan sans sa nou pran. Wi, m eseye repon w, m reponn apèl la John, m reponn, m reponn ou, men m wè w rechasa l. Alò m ta renmen pandan w nan New York la, ou te ban m yon kòl nan apèl la e nan live la, pataje kèlke enfòmasyon avèk mwen. Pase lè w ap eksplike moun yo reyalite a pafwa yo isit. Mesye Kiki, nou salye w, nou salye madanm ou. Ya, eseye rele m ankò. Ok, ban m wè si m te ka pran John ki ap gade live la depi nan New York la. Se bon zanmi m paske misye fè yon karyè Miami, li pase yon karyè nan Boston, li fè yon kout tan nan Florida, aktyèlman l ap viv nan New York City. Alò, li konn anpil bagay, gen bagay John Vary Gaston ka pataje avèk nou. Nou salye Fania Moïse ki se fanatik, ki se marenn Reja, ki toujou anba live yo, ki toujou ap poste. John sa k gen la? Reja sa k ap fèt? M pa konn si w tande m byen paske kote m ye a gen yon bri, m pa konn si w tande m trè byen. Ya m tande w byen, m tande w byen. Vin ban m enfòmasyon kòman New York City ye avèk yon seri de nèg la ki t ap byen pase Chili e nèg yo pann tèt yo. Donk m konnen w konnen sa trè byen. Ban m enfòmasyon John. Ya, jan mwen di w la Reja, kèlkeswa moun ki kite Chili, ki vin lage tèt li nan New York City, ki lage tèt li nan Florida, se yon erè l ye. Poukisa se yon erè l ye? Lè w viv nan yon peyi, w ap vini, w ap chanje peyi pou vin nan yon lòt peyi, premyèman, ou bezwen gen yon kòb ki gentan sere ki se ki la pou sa. Dezyèmman, sa ki genyen, lè w ap soti Chili, w ap vin Etazini, ou pa konn kote w ap vini an. Premyèman, ou pa gen papye, dezyèmman, pwogram tps la gentan fème. Sa pral mande ke, ban m retire linèt la pou mwen kapab wè zye mwen. Sa pral mande ke l ap pran yon tan pou vin rekòmanse avèk pwogram nan. So, m ap di tout moun ki Chili, ki bezwen vin an, ki bezwen vin USA, kisa ki genyen. Gen yon nouvo pwogram ke Joe Biden lanse, ki te la deja, ke Trump te pèmèt yo relanse l. Kisa pwogram nan ye? Pwogram nan se pou moun ke ki gen fanmi yo k ap viv Etazini, yo kapab fil pou ou. Si w gen moun k ap viv Ayiti, k ap viv Chili, Brezil, yo kapab fil pou ou nan yon pwogram ki rele pwogram familyal. Kisa pwogram sa ye? Pwogram nan kijan l ye? Ou gen frè, ou gen sè, ou gen kouzen, ou kapab di l pou moun sa yo, yo ka pran tan. Paske kisa l ye? Depi moun nan gentan depase 21 an, ou fi l pou li, l ap pran tan. Si moun nan marye tou, l ap pran tan. Men ou kapab toujou fi l pou moun nan. Men yon moun ki kouri kite eta Chili, k ap vini Etazini, m pa twò konseye w paske pa gen tps. Pwogram tps la poko mache. Li te pwobab pou moun nan, li te pwobab pou moun nan te antre nan lè janvye, pa nan fevriye oubyen desanm, nan lè ke pwogram tps la pral mache. Sof ke yon moun ki Chili, ki anvi vin Etazini, li kapab mande yon moun, yon fanmi l ki Etazini, fi l pou li nan pwogram familyal la. Pwogram familyal la kote frè ka antre sè, kouzen ka antre kouzin, matant ka antre neve, se konsa l ye nan pwogram familyal la ke Joe Biden lanse la kounye a la. Yon sèl moun Etazini ka fi l pou 5 pou 6 moun. Yon sèl moun Etazini ka fi l pou 5 pou 6 moun. Men lè w antre ilegal la, depandaman de jan dosye w ye, yo ka kenbe w, yo ka depòte w. E depi yo gentan depòte w Etazini, li difisil pou w antre nan lòt pwogram. Tankou pwogram familyal la, si yon moun se Etazini, ou te soti Chili, ou vin Etazini, yo depòte w, pwogram familyal la ou pa ka patisipe ladan l ankò. Yo p ap pran w. Tèt chaje. Yo p ap pran w paske w gentan depòte. Se youn nan bagay pou toujou bat pou genyen, bat pou pa gen so depòtasyon ameriken sou paspò w. Kanada difisil pou ou, Lafrans difisil pou ou, anpil lòt gwo peyi difisil pou ou. Paske depi w gentan gen so depòtasyon sou paspò w, ou vin sanble yon moun ki te nan kontrebann. Se sa l vin di. Se sa l vin reprezante. So, n ap di tout moun yo, pran pasyans. Ou kapab toujou vin Etazini, men mande fanmi w ki Etazini pou chache ki pwogram ki gen ki kapab fi l pou ou. E dezyèm bagay mwen vle fè moun yo konnen, vin Etazini an pa difisil non, men li toujou fasil, men sa pral depann de kote, de state w ap tonbe a. M toujou di moun yo sa. Yon moun ki soti Brezil, Chili, ki vin tonbe Florida, li difisil pou li. Paske m toujou di sa nan live deja, state Florida se yon state kote ou pa ka travay ou pa ka travay ak fo papye, ou pa ka travay ak fo papye, ou pa ka fè anyen. Se konsa state Florida ye. Men pandan se tan, state New York la, gen anpil bwas. Philadelphie, ou pa ka travay avèk ankenn vye papye nan men w. Sa va depann de state ou vle vini an. John, kòm dabitid, nou toujou pote de bon konsèy sou paj la e sou chanèl la. Kòm gen moun ki gentan andedan, gen moun ki deja Meksik, e gen moun ki o kou de la wout, e gen moun k ap al kite Chili la pou antre Etazini. Si ou gon konsèy ou te ka bay yon moun, nan ki state ou te ka ankouraje l imedyatman l fin antre, si yo libere l, yo pa depòte l, li te ka pran direksyon pou l ale? State New York la. State New York se sèl state depi w vini, kèlkeswa le, la, la fason w ap jwenn bwas kanmenm. Paske state New York la. Men nòmalman John, èske si. Talè ban m di w, state New York la pi fasil pou moun. Èske si yon moun fin antre. Talè ban m di w yon bagay. Ok. Premyèman, Florida se yon state ki gen anpil repibliken ladan l. Se yon state ki difisil. Si w pa gen papye, ou pa gen sosyal, ou pa ka gen lisans Florida. E ou konnen USA depi ou pa gen lisans, ou kokobe, ou pa ka fè okenn wout. State New York la, li ba w aksè depi w gen paspò sèlman nan state New York la ou ka gen lisans. Sèl bagay, kòm m pa ka montre, ban m eseye montre nou yon bagay, pou m kapab fè moun yo wè yon reyalite, m ap eseye ba yo prèv la, pou m kapab fè yo wè yon reyalite. Men ban m di w, pandan w ap chache reyalite w ap montre a, ban m poze w yon kesyon. Gade, gade, ban m montre w, wè nan state New York la, depi w gen lisans, depi w genyen paspò sèlman, ou kapab gen lisans sa nan men w, avèk sa ou wè ki ekri nan tèt lisans lan. Sa vle di ke moun sa pa, moun sa pa fè lisans avèk sosyal. Li ap fè lisans avèk sosyal. Lè w fè lisans avèk sosyal, kote w wè ekriti nwa sa ye, anlè tèt li la, la, anlè tèt li a la, w ap wè l ap gen yon etwal ki di moun sa gen sosyal, li gen rezidans. Lè w pa gen rezidans, sa se lisans vizitè, ou wè mak sa la, yo ekri ki pa elijib nan peyi a. Lè w gen sa, ou pa ka vwayaje soti la pou al Florida avè l. Men lè w gen etwal la la, ou ka vwayaje al Florida avèk sa nan men w. Ebyen, se de menm tou pou m di moun nan, lè w soti Chili, Brezil, ou tonbe Florida, ou pa ka kondi, ou pa ka gen lisans. Gen de djòb ou pa ka fè. Men lè w soti Chili, Brezil, ou vin New York, New York la se yon state ki gen 100 pousan Spanish ladan l. Ou alèz pou pale. Nan tout ka, paske ou gentan gen lang espanyòl la nan men w. Yeah. Ou gentan gen espanyòl la, ou fin travay fasil, Men ban m di yon bagay. Ban m poze yon kesyon. Yeah. Èske l fasil si yon moun gen sèl paspò nan men l, li nan eta Florida, l ap ka achte tikè pou l antre New York fasil nòmalman? Donk, depi w gen paspò sèlman, ou pa bezwen anyen ankò. Paspò sèlman. Avèk paspò a, li ka kite Florida epi l antre New York. Ok. Avèk paspò a, ou ka kite Florida ou antre New York. Men avèk lisans lan, avèk lisans lan, depi ou genyen rezidans, ou pa bezwen paspò a, sèlman lisans lan. Ok. Men si w pa gen lisans lan, se paspò a pou w genyen. Si w gen paspò a, si w gen paspò a, pa gen lisans lan, li bon. Men depi w gen lisans lan, ou gen rezidans, ou pa bezwen paspò a, ou sèlman mache avèk lisans lan sèlman. Se konsa li ye. Se sa k fè m toujou ankouraje moun yo. Men ban m di w, John. Ya, mwen pale, wi. Ok. Men kòman vi a ye, kòman vi a ye, kòman ou fè eksperyans Florida e aktyèlman la w ap viv nan state New York? Kòman vi a ye nan 2 vil sa yo? Ok. Diferans ki genyen, mwen menm m p ap tounen Florida. Florida peye w chak 2 semèn. Li peye w chak 2 semèn, men lè w gade jan w ap travay Florida, li menm pa diferan. Imajine New York, yon moun ki pa gen papye, New York, yon moun ki pa gen papye menm New York, l ap fè 600 dola pa semèn. L ap fè 600 dola pa semèn, yon moun ki pa gen papye. L ap fè pou pi piti 600 dola pa semèn. Yon moun ki gen papye Florida oubyen ki pa gen papye Florida, w ap fè 850 dola a 900 dola pou 2 semèn. Men diferans lan. M pa konnen si w wè sa m di w la. Men ban m di w John, si yon moun ou pa gen papye, moun nan pa gen papye, l ap fè 600 dola pa semèn. Konbyen kòb moun sa ka ekonomize si l se yon moun ki gaspiya e konbyen kòb moun sa ka ekonomize tou si l se yon moun ki konn jere, k ap fè jesyon? Trè bèl kesyon, bon m fè moun yo konn sa. Premyèman, lè w soti Chili, ou vin Flori, lè w soti Chili, ou antre New York, ou gon moun ki ebèje w. Peyi isi pa menm jan avèk peyi Ayiti. Si moun nan ebèje w, depi w ap travay ou sipoze gen yon chanm. Ann ta di ke w ap peye chanm nan 500 dola le mwa. Gade byen, w ap peye chanm nan 500 dola le mwa. Nan 500 dola le mwa, ou ta di w ap peye yon moun pa semèn 45 dola pou w ta pa ba w woulib paske w poko gen lisans. Sa gentan ba w, sa gentan ba w 540 dola. Kalkile 540 dola. 540 dola. Ok. Ou ta di ke w gon liy telefòn k ap koute w 50 dola. Sa ba w 590 dola. Kounye a, nan. Èske sa yo se pa mwa oubyen pa semèn? Pa mwa. Pa mwa. 40 dola, ou peye 40 dola chak semèn. Pou woulib la. 40 a 45 dola pa semèn pou woulib la. Sa vle di, si m ta di 4 fwa 4, 16. Yeah. Sa vle di pou mwa, li soti 160 dola. 160 dola pou mwa. W ap peye yon chanm 500 dola. Ok. W ap peye yon chanm 500 dola. Sa fè 660 dola. Yeah, w ap peye liy telefòn ou, w ap peye liy telefòn ou 50 dola. Sa fè 710 dola. Nan 710 dola kounye a, w ap kalkile pou wè 600 dola pa semèn pou wè konbyen mwa kòb la ap vini. 600 dola pa semèn pou wè, Èske w pa peye, ok, nou pa pale, ok, èske 5, ban m di w, 500 dola kay sa, i tou enkli dlo avèk kouran ladan l? Non, depi ou gentan peye, depi moun nan gen kay, ou gentan lwe yon chanm ou pa peye dlo ak kouran. Se lè w lwe kay la ou peye dlo ak kouran. Depandaman de jan dil la fèt la. Depandaman de jan dil la fèt la. Men, diferans mwen vle fè w santi, lè w fè 600 pa 4, Gade pou wè konbyen kòb mwa vin ou. Li vin ou 2000 prèske 400 dola le mwa. 6 fwa 4, 24, l ap bay 2000, l ap bay 2400 dola. Ok, 2400 dola le mwa, Florida, yon moun ki gen papye oubyen ki pa gen papye, plis kòb ou ka fè pa 2 semèn, se 900 dola. Pa 2 semèn. Kalkile 2 semèn nan, pa, pou 2 semèn, pou mwa lè w fè 2 semèn nan, pou 2 semèn nan, 2 semèn, 2 semèn, l ap vin ba w on mwa. Mwa gentan ba w prèske 900, l ap vin ou, l ap vin ou 1800 dola. De Florida, 1800 dola. 4 fwa 9, 4 fwa 9, 4 fwa 9 pa bay 36. L ap ba moun nan 3600 dola. Non, Florida, m di w ap fè 900 dola chak 2 semèn. New York, w ap fè 600 dola chak semèn. An chak 2 semèn ou fè 9. Sa vle di Florida, nan yon mwa, ou ka fè 1800. Si se 900 dola chak 2 semèn, w ap fè 1800. 1800. 1800. New York, New York, pou pi piti New York, w ap fè 1200 dola. 1200 dola, e, non, w ap fè 2400 dola. Chak 2 semèn. Non, w ap fè 2400 dola pa mwa. Florida, w ap fè 1800 dola pa mwa. Pa mwa. Ya. Mwen menm, mwen te Florida, m p ap tounen Florida pou pèsòn moun ankò. Ou wè diferans lan, sa vle di, sa vle di, lè w kalkile 2400 dola, ou retire 500 dola pou yon chanm kay, 50 dola telefòn, 160 dola pou woulib y ap ba ou chak jou, tout rès kòb ou ret nan men w. Ok, John, ban m poze yon ti kesyon pou moun ki deja anndan yo. Talè, dezyèm bagay m ap di pou yon moun k ap viv, ki soti Chili, ki vin New York. Lè w soti Chili, ou vin New York, premye ti djòb ou chache fè, kote moun nan ebèje w la, si w kenbe 4 timoun pa jou, chak moun sa yo ba w 70 dola pou jou, kalkile konbyen kòb ou fè. W ap gade timoun pou moun pa jou, 70 dola pa jou. 4 timoun. Men m dakò, men John, lè moun nan fè jan de djòb sa yo, li bon se vre, men lè w pase tout tan sa si w wè djòb sa bèl, kòb sa bèl, ou ka pase tout tan w nan peyi a, ou pa ka di good morning non. Se sèlman just forget bonsoir what w ap di. Non, depi w ap pale, w ap okipe timoun, w ap pale ak timoun yo se anglè yo pale tou. W ap vin aprann anglè avèk timoun nan. Men ke sa m vle fè moun yo konprann, peyi Etazini, premye bagay m ap di yon moun k ap soti Chili k ap vin isi. Toujou bat depi w vini pou w antre. Lè w antre isi, m ap bay tout moun konsèy sa. Lè w ap soti Chili, Brezil, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa kote w ap soti a, toujou bat pou imigrasyon tcheke w. Lè imigrasyon tcheke w, ou vin gen posiblite pou w kalifye pou pwogram tps la. Lè w vin. Social ou travay. Apre 10 ans sa social ou travay kounye a lè w vin gen 65 ans ou pap travay ankò leta baw kòb chak mwa. Depi social ou fè 10 ans travay ou menm si w vin. Fon ti pale pi fò John, fon ti pale pi fò. Ya mwen di w konsa depi yon moun wap viv Etazini ou antre Etazini ou soti Chili Brezil toujou goumen ke pou. M tande w, èske w tande m byen John, èske w tande m byen? M tande w byen mwen m eseye fon ti avanse de bri kote m ye a m pa konn si w ka tande m. Èske w tande m la kounye a? M tande w ba, m tande w yon ti jan ba. Èske w tande m la kounye a? Non, m tande w ba. Men, ou mèt rakwoche, ban m di w, si w tande m byen, rakwoche epi retounen rele m ankò, paske m tande w ba. Ok. Paske m bezwen anpil enfòmasyon nan men w aswè a la. Donk, mezanmi, jan n ap gade la, aktyèlman la, nou te an dirèk ansanm avèk John Vary Gaston, ki se reprezantan REJA nan lakou Nouyòk. Misye t ap eksplike nou kèlke choz, kòman bagay yo ye, e m swete li retounen rele nan live la ankò, paske gen anpil konpatriyòt nou ki deja lotbò a, e gen moun tou ki bezwen rantre lotbò a. Lòske ou pral yon kote, gen enfòmasyon ou deja konnen de kote a, sa pral amelyore w plis nan mòd de vi ke ou pral mennen, kòman ou pral kondwi nan peyi a, e ou gentan konnen tou kisa k ap tann ou. John gentan rele m, ban mwen si m te ka reprann ankò. Li ta vin ban nou plis detay. Paske m bezwen li eksplike nou an pati, si yon moun fèk antre nan peyi a, kòman. Ya, John, mèsi paske w retounen nan live la. Ya, mwen nan lari a kounye a yon fason pou nou ka. Ok, m tande w byen la, m tande w byen la. Ya, mwen te di moun yo konsa, yon moun ki soti Chili, k ap vini usa, toujou bat pou tonbe nan yon state pou ke ou kapab jwenn bwas pi fasil. Pa egzanp, yon moun ki soti Chili, Brezil ki antre New York, depi moun ki ebèje w la gen timoun li asepte w kòmsi li di w ap peye yon chanm, kalkile byen. Si w ta genyen yon moun oubyen m ta di ke w ap gade 4 timoun nan yon kay kote w rete a, chak moun ap ba w 70 dola pa jou. Kalkile pou wè konbyen kòb w ap fè pa jou sou tèt chak timoun. Isi, New York, tande, New York, lè w ap peye daycare, kòmsi kote yo mete. La, daycare a. Ok. W ap kalkile pou wè daycare a ka koute w 500 a 600 dola pa semèn. Si w fè l pou moun nan 70 dola, li gentan bon pou moun nan. Dezyèm bagay m vle fè moun yo konnen ke lè w ap antre Etazini, silvouplè, kèlkeswa moun k ap pase pa Alexa, pa lòt kote w ap pase, si se Ayisyen ou ye, toujou bat pou imigrasyon tcheke w, se yon chans li ye. Si w pran chans imigrasyon tcheke w, ou bon, pa gen pwoblèm. Si w pran chans imigrasyon pa tcheke w, li pa bon pou ou. Men kisa ki pase? Lè ou antre Etazini, ke imigrasyon pa tcheke w, men kisa w vin genyen? Ou vin tankou yon ekstraterès sou tè a, leta pa konnen si w egziste sou tè a. Èske w wè sa m ap di w la? Ou pa ka kalifye pou pwogram tps la. Pwogram tps la pa bon pou ou paske leta pa tcheke, imigrasyon pa konnen w nan peyi a. Lè imigrasyon tcheke w, kounye a la, avèk paj paspò w la, ou pral fil pwogram tps la, pwogram tps la k ap fèt nan mwa desanm nan pou janvye a, w ap kalifye pou tps. Lè w kalifye pou tps la, ak papye tps la, ou kapab fil papye tps la pou w al Ayiti, ou ka fè nenpòt 8 mwa, 9 mwa Ayiti avèk papye tps la nan men w. Depi w gen tps ou ka vwayaje avè l. Sèlman, w ap gen tps la, w ap gen yon sosyal pou w travay. Se konsa l ye. Jiskaske ann atandan, depi w fin gen sosyal ou gen tps la, kounye a sa w ap chache fè, w ap chache fè yon èg pouse sou palmis ou. Depi èg la pouse sou palmis ou, apre 2 zan, ou legalize nan peyi a, ou pa gen okenn pwoblèm ankò. Men si w antre Etazini, ou wè imigrasyon pa tcheke w, ou mèt di Bondye ou malchanse, ou pa gen chans menm. Ki vrèman pa bon pou moun k ap antre Etazini. Silvouplè, m ap repete l byen ankò. Yon moun ki ant soti Chili, Brezil, Meksik, ki antre Etazini, imigrasyon pa kenbe w, li pa bon pou ou ditou. Paske lè imigrasyon tcheke w, imigrasyon kenbe w, depi imigrasyon fin kenbe w, yo voye w vini, Sa ki vin pase, moun sa kalifye pou l gen TPS la. Paske Leta, gouvènman konnen moun sa la nan peyi a. Lè ke moun nan antre, imigrasyon pa tcheke, Leta pa konn si moun sa la ditou, ki pa bon pou moun nan. Deja, m ap swete ke si yon moun ap gad live la, l ap antre Etazini, l ap soti Chili, toujou bat pou imigrasyon pran w. Si imigrasyon pran w, yo pa depòte w, ou bon, ou kapab gen TPS ou nòmalman. Ou pa gen okenn pwoblèm pou TPS. Ban m poze w yon kesyon, John, sou dosye TPS la. Èske ou konnen pwosesis la de A a Z, nan ki kondisyon, kòman, ki jan e ki fason yon moun ki antre Etazini pa vwa ki pa abilite, sa vle di ilegal, jan moun yo ap antre nan moman an, ki ka pèmèt moun nan jwenn TPS la pi fasil oubyen nan yon tan? Ya, mwen te di w sa, men ki jan li ye. Depi w ap antre Etazini, m sot di sa talè a, w ap antre Etazini, w ap soti nan yon peyi, w ap fè wout apye, toujou bat pou imigrasyon tcheke w. Depi imigrasyon tcheke w, ou tou kalifye pou pwogram TPS la. Paske depi imigrasyon tcheke w, se ke leta, gouvènman ameriken konnen w nan peyi a. Konnen w nan peyi a. Sa rive anpil Spanish la kounye a. Spanish yo annik antre, imigrasyon pa tcheke yo, konnen yo bon. Lè imigrasyon pa tcheke w, ou vin pa ka kalifye pou okenn pwogram TPS. Lè w antre nan peyi a, imigrasyon tcheke w. Vin gon bagay la tou. Pa rapò jan depòtasyon sa yo ap fèt la, èske tout moun sa yo pa t pase nan imigrasyon oubyen pa gen nan yo k pase nan imigrasyon? Èske leta peyi a pa t. Paske gen nan yo k te gentan menm al fèmen al jije. Ya, men ki jan imigrasyon an ye. Imigrasyon an, men ki jan l fonksyone. Depandaman de jan stabilite w te ye nan peyi Chili an. Depandaman nan jijman, ki deklarasyon w bay nan jijman an. Yon moun w ap viv Chili, ou te gentan gen kay, ou te gentan gen machin, paske ban m di w yon pawòl. Gen yon bagay moun yo pa konprann. Lè w Chili, ou gen 9 nimewo sosyal. Lè w USA, ou gen 9 nimewo sosyal. Depi w antre Etazini, ou soti Chili, yo gentan wè se Chili ou soti, yo di w bay non w, adrès kote w te rete a, nimewo sosyal la. Depi w otomatikman w bay nimewo sosyal la, yo tape l, tout enfòmasyon desann nèt. Se la tou ou pyeje a. Tout enfòmasyon ki te Chili yo monte. Ya. Yo monte. Kounye a, lè enfòmasyon monte, yo wè tout enfòmasyon ki sou sosyal la, yo pral fè entèvyou avè w. Lè yo fè entèvyou avè w, kounye a, depandaman de sa w di nan entèvyou a, depandaman de sa sosyal ou bay, lè w vin pa kalifye, yo tou depòte w. Se konsa l fèt. Se yon bagay fasil. M vle w konprann sa m di a. Depi w mete 9 nimewo sosyal ou, tout enfòmasyon monte. Si w te achte kay, ou te gen machin, ou te gen tout bagay, tout enfòmasyon sa yo monte vin jwenn moun yo. Si w te gen kay, ou te gen machin, ou te gen bon djòb Chili, ou kite Chili ou vin isi. Chili pa gen okenn pwoblèm e pèsekisyon. La ou gentan prèske se moun ki pa kalifye. Men, ann pran egzanp, si w te Chili, tande, ann pran egzanp, ou te Chili, ou pa t gen kay, ou pa t gen machin, oubyen ou pa t ka jwenn travay, lè w vini la, leta, ou tou kalifye pou leta ameriken. Ou se yon moun ki deja kalifye pou TPS la. Sa vle di, TPS la li menm li plis an favè moun ki nan eta mizerab yo. Ki t ap viv nan eta ki pi mizerab la. Eta mizerab la, eta mizerab la. Se menm jan, yon moun ki soti Ayiti, ki tonbe Meksik, ki antre Etazini, li gen plis chans ke moun ki soti Chili. Poukisa? Paske vi Ayiti a pa bon. Moun nan soti Ayiti, de Ayiti, li fè Meksik, li antre la, li vin jwenn nou, nou menm ki USA. Men lè yon moun fè 5 an, 6 an, 7 an viv Chili, ou fè 7 an viv Chili, kounye a ou kite Chili, ou kouri vin la, ou te gen kay, ou te gen machin, ou te gen travay nan men w. Yo pa mande w pou ki rezon w kite l, ou va di pou yon better life, men y ap di Chili gen yon better life. Ou al lekòl, ou travay, ou manje, ou gen machin. Sèlman diferans peyi. Epi m konn anpil nèg, ban m di w, m konn anpil nèg la ki te gen de twa machin, ki te gen biznis t ap fonksyone, gen konbyen machin k ap fè Uber, gen almasèn, tankou kèt, ki t ap byen vire isit. Nèg yo vann tout bagay sa yo, yo pran wout la, enben, vi a vin pi pa bouboune. Paske m gon nèg ki voye yon vòys ban m la. Misye di m li te gen 3 machin nan Chili, li te gen youn kòm machin prive l, 2 te nan Uber. Apre sa, li te gen yon boutik, se moun ki t ap travay ladan kote ke pa jou, lè kliyan rantre, espesyalman samdi, vandredi aprèmidi, samdi, dimanch, misye di l konn ap fè anviwon 600 000 pesos pa jou. Men, pou l te ka dyaspora, pou moun Ayiti te ba l respè, li t ale. Alò, nòmalman, misye anba. Misye di si l ta gen opòtinite l retounen Chili, Chili se pi bon peyi k ap egziste nan mond lan pou li. E si l mouri, si yo, si, si se pa pou yon lòt bagay, se la yo dwe tere l. Ok, ban m di w yon bagay deja. Mwen menm, depi le jou m soti Ayiti, m antre, m antre nòmalman tout papye m nan men m, mwen Etazini, m ka viv ladan l. M abitye avèk sistèm peyi a. Men lè w soti Chili ou vin Etazini se yon lòt bagay diferan li ye. M ap bay yon kado sou live Reja jodi a. Deja, kèlkeswa moun ki soti Chili, Brezil, ki vini Etazini, depi moun nan nan state New York la, Moun nan bezwen sa ki rele, jan m di sa an kreyòl. Moun nan bezwen asirans pou lopital, l ap kontakte Reja, m ap ba l asirans lan. L ap fè jwenn asirans lan fasil. Paske men kisa ki vin genyen. Chili se yon peyi ki fè frèt. John, mwen m son nèg m sipè chaje. Bay nimewo w, bay nimewo w. Lè sa moun nan ap pase pa ou dirèk. Talè, ban m di yon bagay. Chili se yon peyi ki fè frèt. New York se yon peyi kote nèj tonbe. Se yon peyi kote nèj tonbe. Ki diferan avèk Chili. Tankou yè. Sa vle di New York la plis egzajere toujou. New York se nèj k ap tonbe sou ou. E m ap fè moun yo konnen yon bagay. Depi w soti nan yon peyi ki Chili, ou soti nan yon peyi vin nan yon lòt peyi, ou fè yon chanjman klima. Ou pral gripe, ou pral gen anpil maladi k ap pran w. Sa vle di fòk ou al lopital. Men kijan, m ap bay yon lòt bagay sou Reja ankò la. Depi ou malad USA, ou pa gen asirans, ou al lopital, ou gon fyèv, pa egzanp, ou al lopital, ou fè 4 èdtan, 5 èdtan lopital la sèlman, ou la pou yon 2000 ou 3000 dola. Si w pa gen asirans lan. Tande m wi, tande m Reja. Depi ou soti lakay ou al lopital isi USA, ou gon fyèv sèlman, ou pa gen asirans, ou la pou 2000 dola pou pi piti. Si w fè 5 èdtan lopital la. Si w dòmi, ou la pou yon 5000 ou 6000 lopital la. Men lè w gen asirans lan, lè w gen asirans lan, Reja, ou gen dwa pa menm peye yon goud pou lopital la. So, mwen menm mwen kapab kouvri yon moun ki pase pa Reja, yon moun ki pase pa Reja ki nan state New York, m ka kouvri pou ou. Ok, m ap bay prèv la, m ka kouvri pou moun nan. Si moun nan ap viv nan state New York la, moun nan bezwen asirans lan, men asirans, men yon egzanp, yon kat asirans. Depi moun nan ap viv New York, fòk ou gen asirans. Depi w nan state New York la, nan fò w jwenn asirans sa. Ou p ap peye yon goud pou li. Pye w kase, ponyèt ou kase, w ap fè operasyon. Pye w kase, ponyèt ou kase, w ap fè operasyon, pwoblèm zye, kèlkeswa pwoblèm ou gen an, asirans sa bon pou moun k ap viv nan state New York la. Ou p ap peye yon goud pou li. So, yon moun ki bezwen, l ap kontakte Reja, epi n ap fè moun nan jwenn asirans lan. 2. Alò, sa vle di, nan live sa la, yon moun ki anba live la la, ki nan state New York, ou gen yon gwo kado ki rezève pou ou. Sa vle di, ou gentan benefisye dè milye dola sou live sa. Paske nòmalman, si w pa gen asirans, ou ta gen yon tèt grate mèt la, w al chita anndan lopital sa sèlman. Pou inèdtan, ou gentan gen yon 1000 dola kòm kredi. Wi, ou gentan gen yon kòb kòm kredi. Men sa m ap di tout moun, kote m abite a, nan apatman an, m gen 3 moun ki soti Chili, ki vin, ki antre, ki gen 3 semèn la. Demen maten, m pral fè pou moun sa yo, pou yo kapab bouje nan peyi a. Nou konnen se yon live m ye, m pa ka di tout bagay. M pral fè pou yo ka bouje, pou yo ka mete men nan bouch yo ak sa y ap touche a. Yon moun ki soti Chili, ki tonbe nan state New York la, ou bezwen travay, ou p ap ka travay san w pa gen papye. Si w bezwen jwenn pèmi pou travay, w ap kontakte Reja, n ap fè w jwenn pou travay ankò. Depi w nan state New York. E Ayisyen Reja ka kouvri New York. Reja ka kouvri New York, paske se New York, mwen menm mwen se reprezantan Reja nan New York, m ka kouvri pou New York, m pa ka kouvri pou lòt state yo. Alèz. So, yon moun ki soti Chili, Brezil, ki bezwen jwenn asirans, ki nan state New York, ki bezwen jwenn papye pou travay, l ap kontakte Reja, n ap fè w jwenn. M pa konn si w gen lòt kesyon, Reja. Ase, peyi sa yo, peyi sa yo frè m, menm nan sa w ap di nan telefòn nan, yo pa jwe non papa. Wi, ou oblije, e sa fè nou pridan tou. Ou oblije plenn. Ou oblije plenn. Alò, John, m pa konnen, an ou menm k ap viv nan peyi a, espesyalman nan eta New York, si ou gen yon bagay anplis ou te vle di, ou ta renmen pataje tou, e paske ou wè reyalite a, ou viv reyalite a, e ou nan reyalite a, kote ki gen enkonvenyan yo, ou konnen yo, kote ki gen avantaj yo tou, ou wè yo. Si ta gen yon dènye bagay ou t ap di moun k ap gade w la yo, se ta va kisa l ta ye? E sa m t ap di moun k ap gade m yo, pi bèl pawòl ke m kapab di yon moun k ap gade m. Peyi Etazini menm, m pa pale de state New York, peyi Etazini menm gen yon diferans ladan m ap fè tout moun konnen. Lè w vin nan peyi Etazini, menm si se te kay manman w, kay papa w, kay frè w, kay sè w w al jwenn move jan. Piga w kite move jan fè w di ke w ap retounen. Ke move jan sa yo, yo fè w mete gason nan kanson w, fè w mete jip ou nan senti w kòm fanm pou w travay. Paske, ou vin nan peyi a, ou desann kay yon fanmi. Ou jwenn yon kay pou ou jwenn kay pou dòmi, ou jwenn manje w ap manje, ou jwenn moun k ap mennen w soti. Pa panse ke li bon pou ou pou chita nan kay la chak jou. Moun nan pral kòmanse ba w move jan. Menm si se te manman w, papa w, frè w, sè w ap jwenn move jan. M ap konseye nou ke pa kite move jan an fè w depòte tèt ou al Ayiti. Pa kite move jan an fè w tounen Chili. itilize move chans la pou kapab jwenn yon mwayen pou travay, pou kòmanse peye yon chanm kay. Ou chache yon kabann ki son matla van, ou met nan chanm nan. Ou gen yon moun ki kapab ba l depoze w travay, ou kòmanse bouje, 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 bouje pou pran kap ou. Pi bèl konsèy ke m ka ba nou, w ap jwenn move jan. Se sa k fè moun nan te di w konsa ke Chili se pi bèl peyi ki egziste pou li. Se pa vre. Se pa janm vre. Sa vle di Etazini an, keseswa jan w antre, ou mèt te jwenn nenpòt byenveni, espere nan yon semèn a 2 semèn bagay yo ap chanje. Ok. Ban m reponn pou ou. Peyi Etazini, tout byenveni Etazini se 2 semèn li ye. Dyaspora Etazini an se 2 semèn. Daprè 2 semèn se mete konson nan men w. Mwen garanti w, mwen garanti w, w ap jwenn move jan. Pran lari a. W ap jwenn move jan. Move jan, w ap itilize l pou w kapab soti tèt ou. Depi w rive Etazini, toujou tou di moun nan sa, ah, m pa vin rete non, paske m pa dyaspora. Paske m poko ka al Ayiti. Sa w ap ede m fè, ede m fè pou m ka jwenn yon kote pou m fè degouden m. Depi w di moun nan sa, ou gentan alèz. Paske ou pral nan kay la, imajine lè w nan anndan yon kay, tout tan ou pral gad televizyon. W ap nan Netflix, w ap nan televizyon, moun nan pral di w ap boule kouran l. W ap pede benyen, w ap itilize dlo, w ap itilize kouran. Moun nan pral kòmanse ba w move jan. Li pral di w, ah, monchè, m p ap ka kenbe w lontan non. Aprè yon mwa la chache yon kote pou w ale. Ou pral di moun nan mete w deyò, l pa mete w deyò, se prensip peyi a. Se prensip peyi a. Manda gentan chanje. Se prensip peyi a. Ou pral di moun nan mete w deyò, moun nan se prensip peyi a. So, m ap di tout moun, w ap jwenn move jan nan USA, men pa kite move jan fè w depòte tèt ou. Itilize move jan pou soti nan lari, chache travay. Move jan se li menm ki sipoze motivasyon w, epi ou menm pou kapab defann tèt ou nan peyi a. Defann tèt ou nan peyi a. Se sa m ap di tout moun. Paske gen anpil moun mwen konnen ke ki depòte tèt yo paske yo jwenn move jan. M ap di, oh non, lè m te Ayiti, m t ap travay gwo kote, m te Chili, m te gen machin. Non, se pa menm bagay, pa menm reyalite, sa se yon lòt vi li ye. Non, e pa menm reyalite a. Paske lè w soti Chili, ou vin Etazini, ou kòmanse a zewo. Ou rekòmanse a zewo. A zewo, sa vle di fò w aksepte soufrans lan pou w ka remonte. Nou tout se konsa nou soti. Alèz. Nou tout se, manman m te antre nan kanntè. Manman m te antre nan kanntè, manman m kounye a se amerikèn li ye, manman m pa gon pitit Ayiti. Manman m te pran move jan. Mwen menm mwen pran move jan lakay manman m, ki te bon pou mwen, paske kounye a li fè m ap bouje, paske kounye a m te kay manman m Florida, kounye a m vin New York. Se menm move jan sa ki mete m kote m ye la. Kounye a m ap bouje, kounye a manman m gen plis bezwen m pase m. Sa vle di, nòmalman, Etazini an, li aprann ou pou fòme moun menm avèk move jan pou l al prepare tèt li. Pou al prepare tèt ou, paske ou pa ka jwenn tout bagay fasil. Ou p ap janm soti, ou p ap janm bouje. Ou konprann, ou p ap janm bouje. So, jan m te di l, jan m te di l deja, tout moun k ap soti Etazini, k ap soti Chili pou antre Etazini, depi w pase pa Reja, ou nan state New York la, ou bezwen jwenn aksè pou travay, w ap kontakte Reja, n ap ede w avèk. Ou bezwen pou jwenn, ou bezwen pou jwenn asirans pou lopital, w ap pase pa Reja, n ap fè w jwenn asirans lan rapid. Ki trè fasil. Men m ap pwofite di moun yo sa, depi w antre Etazini, ou gen paspò nan men w, ou nan state New York la, pwofite fè lisans ou ansanm avèk li. Paske state New York la mande w sèlman paspò pou fè lisans. M ap repete sa pou nou, state Florida, si w pa gen rezidans, ou pa ka gen lisans ladan l ditou. Èske w wè diferans lan deja? Ok. M wè li, m wè diferans lan wi. State Florida, depi w genyen paspò, ou kapab fè lisans. Ou kapab gen kont bank. State Florida, si w pa genyen, ou pa genyen rezidans, ou pa genyen sosyal, ou pa ka fè kont bank, ou pa kapab fè lisans. Lisans lan tou. Sa se diferans ki genyen ant Florida e New York. E New York ou fè plis kòb lontan ke Florida. Florida lè w pa gen papye sa, ou pa gen sosyal la, ou pa fè ti djòb anba tab. New York ou pa nan djòb anba tab, w ap travay nòmalman. Ok, ok. M pa konn si gen lòt kesyon ke w ap poze m. Non, John, mwen menm, si ta gen yon lòt bagay m ta va di w, premyèman, mwen di w mèsi tou paske ou bay tan w e ou vin pataje tout sa ki nan tèt ou, ke se pa yon goud ou benefisye pou sa, se volonte w, dezi w ki ou manifeste, e ou gen lòt opòtinite ke ou ba, ou pwojte pou moun ki ta anvi jwenn yon bagay k ap sèvi yo demen, kote ke Ayisyen ou ka fin rann li tout sèvis epi o fiti li rann nou engratitid, sa vle di se volonte w ak dezi w. Mwen menm mwen di w mèsi, mwen felisite w pou tout sa, mwen ka di w bon kouraj, bon travay, pa dekouraje, paske yonn nan bagay yon moun sipoze aprann nan lavi, sa w ap fè avèk X, pa janm met an tèt w ap rekonpanse l nan men X. Men lesansyèl, toujou fè di byen, toujou bay tan w, toujou rann sèvis, toujou pote èd ou avèk tout moun ki gen èd. Se te yon reyèl plèzi John, mwen te kontan resevwa w nan live la, mèsi pou tout enfòmasyon yo. Si w ta gen yon dènye bagay l ap ye, se kisa l ap ye paske nou pa t koute live la pou li te moute konsa. Ya, dènye bagay m ap di tout moun ki si w ap viv Chili, ou anvi vin Etazini, ou pa vle pèdi kòmsi opòtinite ke ou ta ka jwenn yo, m konseye w, gen yon pwogram ki apèn ouvri, ki se pwogram familyal ke Joe Biden ouvri ankò. W ap viv Chili, ou vle patisipe nan pwogram familyal la, w ap fè yon moun ki Etazini fil pou ou, menm si l pran 6 an, 7 an, w ap fè 6 an, 7 an Chili, w ap viv, pandan ke pwogram familyal ou ap mache, lè lè a rive ou pou antre, w ap antre trè fasil avèk tout rezidans ou nan men w aprè 4 mwa, 5 mwa. Pwogram familyal la ouvri pou tout moun, wi, ki Chili, Etazini, Brezil, Meksik sèlman. Lè ou prè pou entèvyou, ou p ap soti Chili, w al Ayiti pou al fè entèvyou a. Se konsa li ye. W ap viv Chili, ke moun nan fil pou ou nan pwogram familyal la, lè lè a rive pou al fè entèvyou, w ap tounen Ayiti, ou pral nan anbasad amerikèn nan Ayiti pou al fè entèvyou, aprè sa w ap antre Etazini, aprè yon nonb de tan w ap gen rezidans ou nan men w nòmalman. Se pi bèl bagay ke m ka di, si moun pa t konnen l, ke moun nan konnen l kounya. Bon, mèsi bokou John, despedye w paske nou prale, nou pa t mite pou nou te fè tout tan sa. Se te yon reyèl plezi John. Bon bagay. Mwen salye Reja, m salye tout moun, m swete nou bòn chans, yon moun k ap vini, byenveni nan peyi a, paske se yon peyi de rèv ki kapab ede w, depi w vini m ap swete w byenveni, n ap tann ou avèk bra ouvri, pase pa Reja pou n kapab jwenn plis sipò ke tout moun kapab ede w ansanm avèk sa w bezwen yo. Mèsi bokou John. Se te yon reyèl plezi, n ap pale. Tchaw! Ok Reja. Yep. Donk, mèsi bokou ansanm avèk chak grenn moun ki te monte anba live la. Mèsi bokou avèk chak moun ki te asiste tout sa k t ap di nan live la. Alò, gen anpil privilèj ki bay la e gen anpil konsèy ki bay tou. Genyen moun l ap sèvi, genyen moun li p ap sèvi. Menm jan sitwayen an renmen di l la, genyen ki te konnen l, genyen ki pa t konnen l. Alò, yon moun ki deja antre Etazini, sa ka rive ou pa t konn kote pou w ale. Alò, si, paske tout kite w ap kite yon peyi pou ale nan yon lòt peyi, se pou yon lavi miyò, se pou w ekonomize plis, se pou w antre plis, se pou yo ba w plis enpòtans. Yonn nan bagay m ka di chak grenn moun ki anba live la, pa fòse moun renmen w, men travay pou moun bezwen w. Paske depi w ap travay, moun ou t ap fòse renmen w lan, l ap bezwen w, e depi bezwen an la, l ap tou renmen w. Se te yon reyèl plèzi. Mèsi bokou ansanm ak chak grenn moun ki te monte anba live la. Avan menm m ale, mwen fesilite ekip mwen ki genyen Madam Lanlann, Madam Ruth, Mesye 5 Ti Konsèy, Mesye Noldy, Mesye Kiki. E m fesilite tèt mwen, mwen di Bondye mèsi tou ki toujou ban m fòs, kouraj, volonte, detèminasyon, le ou la fason, bòn nouvèl, movèz nouvèl, pou m pote a chak fanatik. E m felisite chak grenn moun ki te anba live la, ki aksepte pran tan yo. Non sèlman yo achte telefòn yo, tablèt yo, konpitè yo, televizyon yo, yo te pwojte, yo te bay tan yo, y ap peye kouran, y ap peye entènèt pou yo te gade live sa. Se te yon reyèl plèzi, n ap kwaze ankò nan yon lòt live, nan yon lòt videyo sou menm paj sa, sou menm chanèl sa. Si sa enterese w, w ap abone tèt ou. Si w gen yon moun ki te bezwen enfòmasyon sa, w ap pataje l ansanm avèk li. Si w gen yon moun ou konnen ki ta renmen tande nou pataje l, si w wè enfòmasyon an te sèvi w, ou bezwen Facebook, YouTube, voye l pi lwen, w ap jis bay yon like. Men telefòn ou se pa w, konpitè w, laptop, tablèt ou se pa w, nou pa fòse w. Sou paj sa, 5 ti konsèy gen yon bagay li toujou di. Nou pa fè senti sou paj la, nou pa kale lonbrit, nou pa vin vann pantalèt. Si ke yon bagay ap pale la, li pa enterese w, pa rete. Paske si w rete, si w di yon vye bagay, m ap rele 5 ti konsèy, 5 ti konsèy di m l ap antre nan. Sa vle di si w pa vle sa rive w, si sa pa enterese w, ale an bon lòt paj paske gon seri de paj w ap fin gade yo, w ap antre nan douch, w al fè sa w gen pou fè a. Mèsi bokou, n ap kwaze nan yon lòt randevou. Kanta mwen menm, m ap di mèsi tout moun, babay, tchaw tchaw! A la pwochèn!